Mezanmi, gad, ala de tèt chaje mesye, gad pwoblèm mwen. Nan lavi sa, moun pa sipoze abitye avèk moun twòp non. Paske gen yon jan w abitye avèk moun, lè pou dezabitye se nan mizè w ye. Gad nan ki mizè Abed lage m, gad pwoblèm mwen. Pou jan nou la, nou alèz, nou pa gen pwoblèm, n ap byen viv, byen vire. Tout sa l bezwen m ba li l, tout jan l bezwen pou nou viv, pou nou alèz, m asepte avèk li, m pa gen sekrè avèk li nan anyen. Pou jounen jodi a pou Abed leve pou l kite m, pou l pati kite m mwen menm pou kont kò m. Men kounye a, akoz nou te gen twòp abitid, m pa ka manje, m pa ka dòmi, pwoblèm nan kò m, gade m pa konn sa pou m fè mezanmi. M santi m, gade, m santi m dekouraje ak lavi m, m pa konn kòman pou m ta fè, m pa konn sa pou m fè pou m ta rejenere lavi m ankò, pou tèlman bagay la domine m, bagay la ban m pwoblèm. M pa konn sa pou m ta fè non. M pa konn kòman pou m ta fè. Petèt se zanmi m yo m genyen la a, petèt m ta rele kèk, yo ta vin la, vin ban m kèk ti blag la, m ta dezennemiye pasyans mwen. Yo men, sa fè lontan m te bezwen dyaloge avè w men, m te bezwen yon chans pou n te fè yon ti pale, men m pa gen chans non papa. Sa k pase menm? Kòman nèg ye menm? Monchè men, nèg anfòm gras a Dye, nèg anfòm. Men pwoblèm ki vin pase a, ou konn nèg pa gen tan, nèg ap met ti bras men, nèg ap met mouvman, ap fè mouvman men, ou konprann men, ou oblije chwazi pa gen tan men. Aprè sa, sa k genyen menm? Sa k genyen menm? Monchè, yon sitiyasyon ki vrèman kawotize menm. M te bezwen jis jwenn ou pou n te ka pataje yon ide sou sa, monchè. Malerezman, bon, m pa jwenn chans pou n te pale avè w menm. Ou menm la, m disponib kounye a la, nan wikenn la, nan moman an. Se frè m nan menm. Se frè m nan k ap pase yon mizè nan men yon fi menm. Se kote fi a m soti la, lakay la m soti la mèt la. Fò wè mizè misye ap pase menm. Bon, m pa wè kot sa k pase menm. Fò la se yon moun yo mare menm, bon, m pa wè sa pou m fè nan sitiyasyon sa menm. Pa wè mwen menm menm. Pa wè mwen menm, e jan sa vin. Bagay la fè m mal anpil, bagay la fè m mal. M pa konprann menn. On jèn ti gason tonton, on jèn ti gason konsa menn. Jèn ti gason byen kanpe konsa pou misye bat zèl li pou l chèche yon lòt moun menn. Non, yo di se mare fi a mare l, m pa ka konnen menn. Sa vle di ke m ap toujou chèche enfòmasyon pou m konnen èske gen kèk granmoun nan zòn nan k ka ban m yon ide menn. Men ban m di w, ban m di w yon bagay. Eskize m wi dèske m koupe w nan pawòl ou. Monchè, chita nan yon peyi la, travay avèk yon nèg, chak jou nèg la pa janm ba w yon ti tan pou w repoze. Tout jounen, tout jounen se travay. E ou menm pou kò w ki nan yon kay. Te gon pou ka pran yon patnè w met nan kay avè w, fason ou pral dakò pou konpòte w la, nèg la pap konpòte l konsa. Lavi a konplike nan men m. Lavi a konplike. Fò m mete mwen pou m wè si m te ka ranje chita m. Santi chita m pa bon menm. Kèt, kite m eseye sone. Tout sa m fè, m rele li, m pa jwenn li, li ban m yon fo nimewo oubyen tou li genlè bloke m sou telefòn nan, kite m eseye eseye pou wè si m a yon ti jan la, ban m wè. M eseye sone li pou m wè sa k ap pase. Paske tout chak lè la m rele li pou m jwenn li, m pa kapab. Wè. M pa jwenn li non. Tout sa m fè. Wè. Li ban m fo nimewo. Sa w ye la? Mezanmi, kouz kòman w ye? Anfòm e ou menm? Apa nou la, ou konnen nou la. Kòman pase jounen an la? Nou la wi fanmi m nan, ou konnen pwoblèm yo. Yo genlè pa fè anyen pou manje la depi maten. Ah, ou konnen, m pa tèlman, manje pa enterese m, m pa gen apeti. Men chita non. M pral nan chanm nan lè fini m pral mete valiz mwen la. Ou konnen depi lè Abed ale a bagay sa manje pa enterese m, gou bouch mwen, m pèdi gou bouch mwen, manje pa enterese m. Men kouz se sak lavi, ou pa ka kite lavi a pote w ale tou pou tèt Abed. Menm jan w wè Abed ap imilye w la konsa gen yon lòt kap imilye l tou. Sètadi ke ou pa ka kite la ou fè figi w fennen pou tèt Abed epi Abed menm ap byen rejwi. An men kouz ou konnen nou te gentan abitye, ou konnen lè w abitye ak yon moun, lè pou dezabitye li se anpil tan pou pran e m pat panse si l tap vire do kite m nan jan l kite m nan. Jan m santi depi maten la ou pa fè anyen pou manje, ou ret la nan yon telefòn. Manje pa, wè bon, se pa de, men dat map sonje pou mwen, m mèt te tande vwa l sèlman l tap fè m byen. Li bloke w. M pa konnen si se sim li chanje, si l chanje nimewo, m pa konn si l bloke m kouz lè m di w sa bagay yo di pou mwen kouz m pa santi m byen menm, m santi m dekouraje ak lavi. Al chache yon bagay manje paske ou menm ou pa manje w nan Abed Abed m al nan chanm. Anben non, finalman pa di al mete valiz la la, aprè sa ou ta fè yon sòti avèk mwen, m bezwen yon moun deyò la ou ta akonpanye m ale avèk yon kote pou nou. Kounye a m vini m poko manje. Ah monchè lè w vini kouz n ap gen tan, lè w vini nou pa prese non. Ebyen ok talè. Anben m ap tann. Dakò cheri. Dakò. Kisa k pase menn? Antanke frè w misye, poukisa w pa rele misye ou mete chita ou pale ansanm avè l? Non, si w pale avè misye, misye imedya w fin pale avè l, li tou rele fanm nan li di sa, papa. Ah, On salopri misye ye, monchè. Ou fin pale avè l de sa la, li pa wè kote l ye a, li pa wè nan ki sitiyasyon li ye. Nèg la ap mal manje, vye rad nèg la sal, tout bagay. Ou fin pale avè l kounye a la, li rele fanm nan, li eksplike fanm nan. Kounye a se fanm nan ap rayi w menm. Men sa k pase, nou pa, èske nou pa rele papa nou pou nou pale l, pou nou di l kisa k ap pase? Non, non, sof ke nou, m pa vle eksplike papa a misye bagay la, jis pou papa a ka pa alèz. Non, se pa de kesyon, e pa de kesyon ou papa a pa alèz. Si gran frè w ap pase mizè, ou gentan wè, ou wè pase l, ou wè, ou gen yon ide pase l. Ou wè sa m di w, ou gen dwa rele l, ou pale ansanm avè l. Si w gentan konnen l ap rele dam nan pou l pale ansanm avè l, ou menm kounye a sa k pase rele papa l, si se yon bagay ki fèt. Monchè, m fè plizyè tantativ sa deja. M fè plizyè tantativ sa deja, m gentan rele, m rele misye, m pale avè misye. Sa k ap fèt la, mesye? Oh, atis pa m, atis pa m, kòman nèg ye? Gen la gran bòs. Sa k ap fèt? Respè, men, kòman sa ye, men? Ah, nou konnen, nèg anfòm. Nèg anfòm, men. Sa k gen menm, mwen sa fè bon lontan la. N ap bouje, nou te dèyè la, kote frè m nan la, men, nou rankontre avè atis la, n ap pale, pale, men. Kòman sa ye? Bagay anfòm? Ah, ou konnen, nou anfòm, men, n ap poze, n ap swiv. N ap pale, men. Sof ke, men, se konsa, men, pandan w vin la tou, m ka tou antre nan sijè a, men. Se yon frè m gen la k ap pase yon move mizè, men. Sof ke m rele papa mwen, m eksplike, m pale a misye, misye pa ka konprann. Sof ke mwen, m ta renmen pou nou ban m yon ide si nou ka konn yon granmoun nan zòn nan. Ki pwoblèm misye gen la tèlman? Monchè, fanm nan genlè mare fanm nan mare misye. Fanm nan ap fè misye pase mizè. Fanm nan ap kouche sou misye. Fanm nan ap fè tout bagay. Rad misye, tout bagay. Anyen misye pa ka wè avè l. Lè w rele misye, w pale avè l, li rele fanm nan, li eksplike fanm nan. Kounye a fanm nan rayi w, yon seri de bagay. Bon, mwen, m konnen pou sanwont mwen, m oblije pase nan lakay la, men pou sanwont mwen, pa gen bagay serye, men. Sof ke mwen, m ta renmen pou n ban m yon ide, èske nou pa gen kèk granmoun nan zòn nan? M ta fè yon pati a misye pou m te, èske se mare yo mare misye? Bon, m ka konprann, sa se 1. Pou pati a misye a, fò misye ba w bò. Wi, fò l aksepte menm. Si misye pa ba w bò, si w pati avè l, si w ap pale avè l, si ke w di l yon pawòl, li rele fanm nan, l di l, ou konn yon moun pral pati pou li, fò l ba w bò. M t ap fè fason, m t ap fè fason, m t ap pran misye, m pati avè l san ke l pa konnen. Non monchè, pa fè sa monchè, nèg la gran pase w mèt la, se rele l pou rele l pale avè l, ou pa ka pran l sou daso. Si te ti fò nèg la te ye, sa ta pral yon lòt bagay. Ou wè sa m di w? Bagay la fè m mal anpil, bagay la fè m tris wi mesye. Bagay la fè m tris. Kontwole pou wè kisa nou ka fè mesye, paske nèg la gentan sanw deja men. Mwen menm sa k pase men, monchè men, m pral fon, m pral kote yon patnè m la, m pral kote yon patnè m la, m pap ka rete pale anpil avè nou. Ou wè sa m di w? Monchè men, ide m te ka ba ou, nèg la gran pase w, si ke ou rele l ou pale ansanm avè l li pa tande w, bon, sa m te ka di w, kite l sou volonte l, nèg la granmoun baz. Men ale frè a frè na konsèy kòman nou ka jere sa. Kote w ap bay la? M ap rive devan la kay yon patnè m. Men isit m ap fè tou wi men. Men pa gen pwoblèm non baz. Respè, respè, respè. Ok, ok, ok. Pa gen cho. Kite m ranje kò m paske m gentan prepare kouz pral avèk mwen, apa kouz. Kouz! Cheri! Apa w pa janm vini pou n ale a cheri? Konnen menm lè. Enhen, ou wè m bon? Bon. M ka ale, m ka ale avèk sa sou mwen yo. Nou pa pral lwen. Nou pa lwen, se yon moun m bezwen, bagay sa yo p ap soti. Men, a e, Abed pa m nan konbyen bagay ka lekòl? Ou m ka sot nan bagay ka lekòl? Ou pa nan Abed, fò w mache konsa tou wi. E pa manti, e pa manti vre non. Wi, fò w pran ti lè, li fè chalè. An men pa gen pwoblèm. Enben ok cheri, ann ale. Ou pran kle a? Ehe, kle a nan men m. Enben ok, dakò. M fèmen pòt. Fèmen pòt. Oh, ayayay! Sa m ta fè? E bagay yo konplike nan men m. Bagay yo konplike, fò m chanje, fò m chanje fizi m zepòl. Bondye papa libere m. Men pitit ou m pa ka pase mizè. Mizè a pa dous non. Ou konnen, lavi a konsa lavi a ye. Oyoyo, bonswa medam. Bonswa mesye. Medam, medam, silvouplè. De mo silvouplè. De mo cheri, silvouplè. Kounya la ki pwoblèm ki nan tèt moun la? Sa mesye sa pral di moun ki.